pou objektif nou jodi a ki pèmèt ke nou la maten an, ki fè nou fè konferans de près sa, se jis pou nou denonse sètèn malvèsasyon k ap fèt nan peyi a, espesyalman nan komin Kòniyon, paske nou pa ka rete avèk lè bra kwaze. Premye bagay la, se paske nou se avoka yon misyon, ki se misyon kretyèn Église de Dieu en Christ, ki genyen kòm evèk Aris Ruben. E misyon an, li epapiye nan plizyè komin e depatman nan peyi a. Nou genyen yon sèten de Prince Alterne, koni sou le non de Ti Bèlis, ki te bezwen rantre nan misyon sa. Li te rejwenn ansanm avèk bishòp la. Bishòp la te di, ebyen bon, pou w rantre, fòk ou chita avèk avoka misyon an k ap trase kondisyon yo ba ou. Lè nou rive, n ap pale ansanm avèk misye, nou di misye, bon, pou w rantre nan misyon sa, premye bagay, lè n ap antre, nou oblije achte tèren kote ke n ap enplante legliz la. Misye deklare, li di ke li pa nan afè vann tèren. Paske li di depi lè papa l te la, papa l te gentan retire yon mòso tè, li di ke se pou l bay avèk nenpòt kèl misyon ki vini. Nou di kote papa l, li di bon papa l mouri, nou di si l mouri sè ke l pa gen lavwa o chapit ankò. Sur ce, li oblije, nou di li oblije rejwenn ansanm avèk rès fanmi an, timoun ki fè pati fanmi an pou nou kapab jwenn yon antant. Efektivman, misye ale, li fè tout pwosesis yo, li jwenn timoun yo, yo chita, yo fè reyinyon, yo bay manda ansanm avèk yon sè, yon bòfrè yo ki rantre nan fanmi an ki rele Jaurès Gazalès. Se li menm ki mandate, nou oblije rantre dèyè a pou nou fè plan dapantaj nou, ki fèt pa kay apantè Baltaza. E nou oblije rantre tou kay notè Rico, ki yon notè ki trè koni, Rico Augustin. Sètadi ke la nou fè, nou anrejistre papye nou kòmsadwa. E drôle de coïncidence, pastè a toujou, nou, lè nou fin fè plan dapantaj la, nou kite legliz la nan men Prince Alterne, e k ap dirije legliz la. Premye pwoblèm ki pral prezante, kote ke Prince Alterne, pastè a pral voye 16 mil dola bay Prince Alterne. Nan 16 mil dola sa, yo pral pase lòd, yo pral di bon pou l pran 8 mil ladan l pou l ansanm avèk fanmi l. Lòt 8 mil la pou l separe avèk moun ki plis vilnerab anndan legliz la. Pastè a pa janm voye okenn rapò vini. Petèt depi lè a, bishòp la gen dwa pran nòt pou misye. Pou m rezime, gen yon dezyèm aksyon ki pral pase. Pral gen yon jèn fi anndan legliz la ki pral renmen ansanm avèk yon lòt jèn gason ki fè pati yon lòt legliz. Kounye a la, malgre tout demach antreprann, manman jèn fi, jèn gason sa deside pou l pran jèn fi a abite lakay li. Lè jèn fi sa pral akouche, kounye a la, menm paran jèn gason sa pral fè dè manèv pou yo wè si yo te kapab tiye jèn fi a. Lè bagay la rive jwenn pastè Prince, li oblije rele bishòp la. Apati de sela, kounye a bishòp la pral oblije di, ebyen bon, fòk nou ta fè tout sa k depann de nou pou nou retire jèn fi a lakay manman ti nèg la. E kounye a la, li di, èske pa gen yon chanm kay pou nou ta afème? Kounye a la, pastè a reponn, li di, bon, alò de se fè, olye n al afème yon lòt chanm kay, vo mye ke nou oblije ranje yon chanm kay ki nan lakou a. Kounye a, pastè a di, ebyen, konbyen kòb sa ka gen bezwen? Bon, li di, yo ka bezwen 4000 dola. Apati de 4000 dola, lè bòs la vini, bòs la di 4000 dola p ap ka repare chanm kay sa, omwen fòk ta gen 12 mil dola pou yo repare chanm kay la. Mendèv tou ladan l. Pastè a voye 12 mil dola sa. Yon semèn, 2 semèn, 3 semèn, jiska mwa pase, nou pa janm jwenn okenn rapò. Lè yo rele pastè a, li di bon, te gen ti pwoblèm, eksetera. Sa vin atire atansyon bishòp la, li deside pou l voye yon pastè al vizite travay la. E lè l rive, kounye a la, misye santi ke li estomake. E lò, sa pral kreye yon pwoblèm anndan legliz la, misye pral tou pran legliz la, li pran tout fidèl yo, l al ansanm avèk li. Men tèren an te toujou rete la. Men antanke misyon, nou fè evanjelizasyon, sansibilize moun, legliz la vini, l ap grandi. Pandan legliz la ap grandi, misye vin pòte jalouzi kont legliz la, paske pou misye, imedyatman li t al avèk moun yo, sèke legliz la pa t ap janm avanse. Koulye a la, lè l wè legliz la ap grandi, efektivman, kòm li konn vizyon misyon an, li konn plan misyon an, se enplante lekòl, òfelina, fè devlopman nan komin nan. Misye santi ke l kapab deyò, depi lò, misye oblije pòte pa jalouzi. An dat 3 oktòb 2025, misye pral debake ansanm avèk yon gwoup moun kagoule, ozanviwon yon ventèn de moun, avèk ki kagoule ki pral fè tantativ dasasina sou yon frè ki te responsab legliz la avèk pastè Emmanuel ki rele frè Jean Bonard Médor, ensi ke dabò pastè Emmanuel Poto. Antanke avoka de la misyon, lè yo rele nou, yo di nou sa, nou oblije fè ce qui de droit, nou drese yon rekèt auprès du commissaire du gouvernement de la Croix-des-Bouquets, yo envite nèg yo pou yo vin reponn avèk kesyon lajistis. Premye manda vini, yo resevwa l kòmsadwa, yo pa vini. Dezyèm manda vini, nou bay kazèk la pote l ale, yo fè agresyon sou kazèk la. Lè yo fin fè agresyon sou kazèk la, twazyèm manda, bon, yo di bon, pa gen legliz k ap fèt la ankò, depi lò, yo ame yo, yo oblije ekspilse tout moun anndan legliz la. Lè nou wè sa, nou oblije deplase yon jij depè pou jij depè a vin fè konsta, yo anpeche jij depè a rantre al fè travay li. Se lè sa koulye a, ou pral wè ke jij depè a pral drese yon pwosè vèbal. Apati de pwosè vèbal jij depè a pral drese a, se lè sa ou pral wè ke jij depè a, lè nou vini kote komisè a, komisè a pral desène 6 manda damne alankont de Prince Altène, nou te arive idantifye pami gwoup la, se li menm ki tèt de pon an, Yvon, Jean Yvon Dorélien, Jean Rony Médor, Joram Prince, Anutida Louinick ensi ke Frisnel Vertilus. Lè yo vin lage manda sa dèyè nèg yo, koulye a atò, manda, malgre pou yo egzekite manda yo nou rejwenn avèk komisarya, vin gon pwoblèm ki prezante. Paske komisarya di pa gen machin pou y al fè pou y al egzekite manda yo. Nou depanse ozanviwon 25 mil dola pou nou repare machin nan. Malgre machin nan repare, w ap wè ke pa janm gen yon manda ki kapab egzekite. E gen yon sèten, men sa k fè manda yo pa ka egzekite, genyen yon sèten de ansyen jij depè ki rele Duvelson Placide, se li menm dabò ki se yon ansyen jij depè te gentan gen menmiz sou tout polisye dèyè yo. Kounye a la li fè ti Bèlis ba li kòb de fason aske prèske modeye tout polisye ki dèyè yo, kounye a manda yo pa kapab egzekite. Tout sa ke nou fè, tout estrateji ki met an plas, manda yo pa kapab janm egzekite. Lè m wè sa, mwen oblije retounen kote komisè di gouvèneman, an dat di 22 me 2026, li oblije ba nou yon rantre dè lye. Lè nou rantre, lè l ba nou rantre dè lye sa, nou oblije vini pou nou deplase yon jij de pè ankò, akonpanye dè polisye. Lè nou rive, gwoup nèg ame, manchèt, baton nan men, yo di pa gen moun k ap antre la, malgre m avèk jij de pè, si e pa polisye yo te ansanm avèk nou, yo te gen dwa menm egzekite m tou. Malgre tout tantativ ke nou fè, nou pa ka antre anndan, nou oblije retounen. E Placide kanpe, li di toutotan ke la, pa gen yonn nan manda yo k ap kapab egzekite. Premyèman, li di ke li gen lajan, li gen kòb, li gen pouvwa, l ap retounen nan sistèm nan pou la pli bèl pou l vin konbat misyon an. Lè nou tande de tout deklarasyon sa yo, nou oblije drese yon plent oprè de la CSPJ pou nou denonse bagay sa, paske yon nèg ki te yon ansyen jij de pè ki te revoke nan sistèm nan pou malvèsasyon an 2000, swa an 2004 li te antre nan sistèm nan, an 2024 yo mete l deyò ankò, ebyen tout sa yo pou malvèsasyon. Ebyen koulye a men l deside pou l retounen anndan sistèm nan ankò pou l vin takle misyon an e l di ke dabò pa gen yon manda k ap egzekite. Yon ansyen jij de pè ki t ap fè aplikasyon de la lwa. La nou ka konprann sa. Ebyen apati de sa nou menm nou pa kapab rete avèk la lè bra kwaze e nou ka konprann tou sa k fè Placide oblije kanpe konsa tou. Selon enfòmasyon ke nou genyen de bòn sous, se pa t yon nèg ki te respekte lin legal li tou pou l te arive e dabò fè filozofi l. Pase m konnen ke yo di ke se moun ki t al konpoze pou li, sa ka rive, tout sa yo. Si li foche wout sa, ou ka wè ke menm bon dwa tou pa bò kote l. Enben, se l'une des raisons pa gon moun ki odesi de la lwa. Enben, piske pa gon moun ki odesi de la lwa, kounye a, an dat di 13 me 2026 la, menm gwoup nèg sa yo pral fè tantativ dasasina sou pastè Emmanuel Proto, yo pral rantre tou sou papa Jean Bona, yo kontinye ap pwofere dè menas. E se l'une des raisons mwen oblije montre nou, men kote ke, kote yo fè tantativ dasasina sa, e Placide kanpe li di ke pa genyen sa yo rele tantativ dasasina, malgre genyen debi d'ekzekisyon, malgre gen san ki vèse, Placide kanpe li di ke pa gen anyen ki fèt. Jodi a, ou menm, etanke avoka, kisa w ap denonse de deriv sa? Enben, sa nou oblije denonse, nou konnen ke pa gen moun ki odesi de la lwa. Enben, Placide li menm, byen ke nou gentan kòmanse depoze dosye pou li o nivo de CSPJ, nou depoze plent deja, nou pral depoze plent pou li o nivo de pakè, paske pou li anpeche lajistis, ki anpeche lajistis fè travay li, ke lajistis li menm li abouti avèk sa ke li dwe fèt, paske pa gen moun ki odesi de la lwa. Paske Placide pa ka kanpe an kwa kòm yon ansyen jij de pè ki t ap travay pou le commissaire du gouvernement pou l anpeche manda yo egzekite. Nou oblije vini pou nou denonse bagay sa a e pou CSPJ tou pran nòt tou, yon vagabon konsa pa ka retounen anndan sistèm nan. Paske si nèg la an opozisyon avèk lalwa, sa fè nòmal dabò, m konnen ke se yon peyi tèt chaje ke l ye. Men koulye a la pou Leta li menm li asime responsabilite l, menm lè nou konnen peyi a pèdi se vre, men moun k ap vin dirije nou an fòk yo gen yon kredibilite, fòk yo konnen ke kisa y ap vin fè a tou. Konprann? Mèsi.